Une vie miraculeuse. Je peux lire pour vous et dans le livre de Jean, chapitre 2, le verset premier, et jusqu'aux quelques versets. Alors, la fois dernière, nou t ap pale de une vie miraculeuse, nou te nan twazyèm pati a. Donk, jodi a, se va katriyèm pati d'une vie miraculeuse. Donk, mwen ap li pou ou konsa, e nan non le Père, le Fils et le Saint-Esprit de Dieu. 3 jours après, il y eut des noces à Cana en Galilée. La mère de Jésus était là, et Jésus fut aussi invité aux noces avec ses disciples. Le vin ayant manqué, la mère de Jésus lui dit : Ils n'ont plus de vin. Jésus lui répondit : Femme, qu'y a-t-il entre moi et toi ? Mon heure n'est pas encore venue. Sa mère dit au serviteur : Faites ce qu'il vous dira. Or, il y avait là six vases de pierre destinés aux purifications des Juifs et contenant chacun deux ou trois mesures. Jésus leur dit : Remplissez d'eau ces vases, et ils remplirent jusqu'au bord. Puisez maintenant, leur dit-il, et apportez à l'ordonnateur du repas. Et ils lui apportèrent. Quand l'ordonnateur du repas eut goûté l'eau changée en vin, et sachant d'où venait ce vin, tandis que les serviteurs qui avaient puisé l'eau le savaient bien, il appela l'époux et lui dit : Tout homme sert d'abord le bon vin, puis le moins bon après qu'on s'est enivré. Toi, tu as gardé le bon vin jusqu'à présent. La parole du Seigneur. Bonswa Entènèt, bonjou. E depan de lè ou pral rankontre avèk videyo a sou rezo a. Donk sa ka dire yn ane, 2 ane, 3 ane. E ou rankontre ak videyo a, men lè w rankontre avè l, si toutfwa ou pa t ko abòne avèk chèn sa, mwen envite w fè sa, ke w p ap pèdi. E abòne a chèn nan, kòmante, e ban m yon jèm, epi pataje l ak kèk lòt zanmi. E se konsa ou kapab fè travay sa rive pi devan. Donk, se toujou Pastè Jules Velorustil, donk, k ap pataje une vie miraculeuse ansanm avè w. Donk, semèn dènyè, nou te pale de ki kote mirak la te soti. Men jodi a, nou pral pale w de premye mirak de Jezi. Donk, ki kote Jezi te fè premye mirak li? Donk, daprè Jan chapitre 2, le vèsè premye jisko vèsè 9, listwa rakonte nou ke yo te envite manman Jezi nan yon nòs a Kana, nan vil Kana. Jezi osi te envite tou. Pandan yo rive, moun ki te responsab pou te separe repa a, donk, li kòmanse ap fè sèvis li, e se konsa diven an te vin fini. Pandan w ap tande videyo a, ou dimwens pandan w ap koute videyo a, mwen kapab konseye w mache avèk une vie miraculeuse. Or, ou menm ki se yon kretyen, k ap mennen yn vi kretyènte, donk mwen swete w mache avèk yn vi mirakileuz. Alò, lè w mache avèk yon vi mirakileuz, kèlkeswa kote w ye, ou kapab sove yon nanm. Kèlkeswa kote w ye, ebyen, ou kapab fè yon travay pou Bondye. Alò, Jezi li menm, ki te envite nan nòs lan, puisqu'il a invité Alò, manman Jezi abòde l pou l di l, Ò, diven an fini. Epi Jezi di ak manman, Ki rapò mwen genyen avè w? Lè pa m nan pa ko rive, Mada. Epi, manman an abòde moun yo, li di yo, Tout sa nou wè li pral di nou pou nou fè, nou va fè l. Epi, nan kèlke minit apre, Jezi te gen kèk po vid la, kèk barik an vid, kòman n ka di l la. Epi Jezi di moun yo, pran barik sa yo, plen yo dlo. Epi listwa rakonte ke moun yo plen barik yo dlo ap debòde. E apre, li di yo pote yo bay moun k ap separe a. Epi yo pote l ale. E lè yo goute, yo wè l diven. Yo wè dlo a chanje an diven. Alò, Jezi t ap mache avèk yon vi mirakilez. Piske l t ap mache avèk yon vi mirakilez, donk kèlkeswa kote l rive, ebyen, ki gen yon pwoblèm, li opere yon mirak. Alò, piske ou menm ou se sèvitè Bondye, ou se yon sèvant Bondye, ou se yon evanjelis, ou se yon pastè, kèlkeswa sa w ye nan ministè a, nan kotèj Kris lan, mwen vin konseye w mache avèk yon vi mirakilez. Kèlkeswa Dye poko janm opere yon mirak pa mwayen ou menm, men pandansetan, w ap pral kontre avèk videyo sa sou rezo a, mwen konseye w mache dans une vie miraculeuse. Alò, lòske ou mache nan yon vi mirakilez, men ou kapab fè anpil bagay pou kapab sove yon nanm. Ou kapab sove nanm dè payen k ap pèdi. Se konsa levanjil la kapab avanse vè lavan. Donk, mwen kapab di w, pou mache nan yon vi mirakilez, il fo ke ou gen konfyans nan Bondye. Paske aprè la rezireksyon Jezikri, li te di mesye yo, tout moun ki kwè nan mwen, ebyen, yo kapab fè anpil mirak. Alò, mwen vle ou gen yon kwayans nòmal. Mwen vle ou gen yon kwayans, yon kwayans tout bon. E piske ou gen yon kwayans, yon kwayans ki rele yon kwayans, alò, e kèlkeswa kote ou rive, ebyen, Dye kapab itilize w pou opere yon mirak. Alò, mwen kapab di w, mache dans une vie miraculeuse, otan ke kretyen, ke Dye kapab itilize w e ou kapab fè gwo bagay. Ke Bondye beni w, ke Bondye avè w, ke Bondye pran swen w. Se te pastè Julvel Ostil ki te avè w. Bonne chance, à la prochaine, n ap kwaze nan yon lòt videyo.